Tout gen bil ki pou peye anndan kay la, tout djòl mare. Kòman? Pa vre? Kon gen bil ki pou peye anndan kay la, tout djòl mare. 1h29, ou drive kò w tout kote nan TikTok la. Tout kote. M moute pou ou. M la wi. Ou tyen aske se mwen sèlman, men sa a m met nan kou m, ki pou kenbe m tèlman m bourike, tèlman m travay. Ou tyen aske se sèl mwen menm ki pou travay. Ou chita la drive kò w tout kote nan TikTok la. Pa vre? M la jodi a. M la. M la aswè a. Salye moun yo non. Kòm se yon bann jenn fanm ki sou li, salye yo. Salye jenn fanm yo. Salye yo. Ou pa santi w jennen, ou pa santi w wont, ou anndan yon kay, ou pran vye sòna ou met anndan kay la, li manje, li tifle, li bafle, li pa kite pòt frijidè m fèmen pou yon segond, chak segond li ouvè l. Nou sou kont mwen. Kisa m ye? Obama? Kisa m ye? Donald Trump? Kisa m ye? Biden? M pa yonn ladan yo. Men, redi m ap redi kay ti granmoun. Jiskaprezan, m ap dòmi atè kay ti granmoun pou m ka travay. Epi, ou still sou tout live. W ap fè jènjan ti linèt ou nan je w, ou bwòdè. Ou bwòdè. Epa misye pa ka pale. Sensèman ke m wè w pa gon madanm ou gon manman. Paske non sèlman ou sou kont mwen, ou met vye sòrèn sou kont mwen pou m ap okipe, epi kounye a swadizan ke w ap banboche. Alo, alo, ou pale twòp. Pa vin di m alo, pa vin di m alo, pa vin di m alo. Pa fèmen bouch mwen. Pa stop bouch mwen. Kite m pale jiskaske m pa kapab ankò. Ou ap rele sou mwen? W ap bat mwen anndan kay la, men dèyè kamera sa jodi a w p ap ka bat mwen. M ap avili w pou m montre w ki moun ou ye. Paske se tout un jounen w bezwen bat mwen. Listen. M ap raple w ke jou off mwen, m ka pran plezi m jan m vle enjoy. M pral travay jis pi ta, kisa l ye m pa ka pran ti tan la nan yon live pou yon moman. Ou menm panse ke w ap dòmi deja, w ap leve granm bonè pou al travay, poukisa ke w pa nan kabann? Kisa w vin chèche la kounya la menm? Jodi a 3. Jodi a 3. Le 5 fò nou peye. Le 5 fò nou peye. W ap enjoy kot kòb kay la. Le 5 fò nou peye. Ou sanwont twòp. Jodi ki jou? Jodi a, jodi a vandredi, jodi a 3. Le 5 fò nou peye. Kilè m ap touche? Si m poko touche. Ou p ap janm touche paske ou pa janm touche. M pa konn si w jwe aza men m pa janm wè w kote w touche. Non, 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 non. Ou pa fè bagay sa w fè a la. Pa fè bagay sa w fè a la. Pa fè bagay sa w fè a la. Avèk konsyans ou. Si w ap touche plis kòb ke mwen, kiyès ta sipoze ap peye plis bil? Oh. Kiyès ki ta sipoze ap depanse plis kòb? Ok, ok. On kay 2400 dola. Antanke gason, w ap lonje m 600 dola, sa sa vle di? Oh! Antanke gason, w ap lonje m 600 dola, sa sa vle di? Travay plis, sispann vin enjoy la. Sispann vin enjoy la. Sa vle di, m ap touche, m ap touche sèlman 400 dola pou yon wikenn. E pa vre? 800 dola pou 2 semèn. Ok, kisa w fè? Kouche anndan yon kay, manje, bwè, ak tout ras ou, ak tout kolann ou? Mesye. Men, fòk ou ban m yon chans m pale tou, e pa vre? Sa vle di la, 1600 dola pou yon mwa, m ba w 600 dola ladan l, li pa sifi? Oh, 1600 dola pou yon mwa? Nan 2400 dola, 1600 dola pou yon mwa, ou vòlè vre. Non, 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 si m ap touche 1600 dola. Ok, w ap touche 1600 pou, epi bay tout 1600 an. Bay tout li, se mwen ki ba w manje, bay tout li. DG Fon eskize, Fon eskize. Bay tout li. Gito ou ki vle sa. M te di w toutan fi sa ap manke w dega. M te di w pwochèn fwa w manke w dega w ap charye pou vini. Poukisa w ret anba fi sa konsa? Fèmen dan w, fèmen dan w, fèmen dan w, m pa pale avè w. Fèmen dan w. Fèmen djòl ou, m ap pale a nèg mwen, m ap pale a mouche marye m. Si w konn plimen avè l, plimen avè l. Men fèmen dan w, kounye a sa nèg mwen m ap pale, ak mouche marye m m ap pale. Fèmen dan w, pa rantre nan sa k pa regade w. E sou yon live ou ye la, gen yon ti kal respè pou moun non tou. Sa l ap banm kenbe la. Bon m di w, malpougra lè w kwaze avèk yo se lè w vin avili yo. Kote gen moun pou w vin avili paske w p ap janm wont. Di m nan kisa w ap avili m la kounya la. Di m nan kisa Ok. Mwen fè 400 dola pou yon semèn. Peye kay la. Nan yon semèn w ap fè 2000 dola. E dèfwa lè w fè overtime ou ka fè 2500, 3000 dola. M gen manman, m gen sè, m gen ras tou. Ou pa ok. W ap Men poukisa w pa travay plis? Poukisa se la w chak jou ou toujou la? Ou la lendi, madi, ou tout paj nèt wi. Nou pale de rèn, mwen rèn ap wi. E sèl li ye, sou kont mwen li ye tou wi, sou kont mwen li ye tou. Mete l sou kont mwen li ye tou. On rastaman, dread nan tèt li tout la jounen sou kont mwen. Non, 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 non. La kontwole bouch ou. La kontwole bouch ou. Ou ka pale avè m, but konprann. Kounya m ap pale de sa ou mande m pou m kontwole bouch mwen. La kontwole bouch ou. Epi ou te mete l devan pòt mwen. La kontwole bouch ou. Ou mete l devan pòt mwen. La kontwole bouch ou. Kontwole bouch mwen, men fè m kontwole bouch mwen Kito. Kito fè m kontwole bouch mwen. M raple w ke m peye nan kay lan. Kòm ou abitye ban m souflèt, fè m kontwole bouch mwen la. Ban m souflèt kote w ye a. Nou pa rantre nan tout detay sa la. Sèlman m di w kontwole bouch ou. Ok, w ap mande m pou m kontwole bouch mwen. Gito, mwen kite sanwont. Mwen kite sanwont. Al travay plis, sispann drive sou TikTok la, al travay plis. Pa gade ke 2000 dola m ap fè pa semèn nan, al travay plis. Ou ka travay, se jenn gason ye, tout san w sou ou, tout kouraj ou sou ou, mwen m bay san paske m fè pitit, al travay.